Ayisyen atravè lemond, kèlkeswa kote ou ye nan mond sa, nou salye w. Non pa mwen se Angelo Jeudi. Jodi a m pote yon lòt mesaj pou ou. Kote gen anpil moun, gen anpil Ayisyen ki pè batay. Legliz pè batay. E tout kominote yo pè batay, yo di yo pap antre kò nan politik paske politik se bagay sal. Men, se avèk politik la sèlman ke nou kapab rive pote kole jis pou peyi nou jwenn devlopman. Legliz yo se la gen moun fòme, se la gen moun ki konn viv, se la ke nou te kapab jwenn chanjman. Men nou pito bay peyi a yon pakèt vòlè, yon pakèt vagabon vin banboche, eksetera, fè peyi a pa janm pa janm ka devlope. Jodi a, mwen menm Angelo Jeudi, mwen vin di w ke nan batay ke w ap mennen an, ou menm antanke Ayisyen ki vle batay, ki konn batay, jodi a fòk gen delivrans. Jodi a, bagay yo pa ka rete konsa. Jodi a, fòk sa chanje. M t ap gade Jodi Chou maten ki t ap di, an Ayiti, li sonje lè l te ale Ayiti, ki te konn ap kaka nan raje, kote se avèk wòch ke nou ap siye dèyè l. Men jodi a bagay yo chanje pou nou. Nan tout sa, ou menm ki ale, ou menm ki nan peyi etranje, kèlkeswa kote ou ye atravè lemond, nou bezwen w nan batay la. Paske depi lè w ale a, bagay yo pako janm chanje. Depi lè w ale a, bagay yo toujou rete menm jan. Se sa fè nou bezwen w pou nou kapab konbat kont move zak sa yo. Alò, n ap tann ou. Konprann? N ap tann ou kèlkeswa kote ou ye a. Vwa w enpòtan. Pawòl nan bouch ou enpòtan. Men yon pawòl de chanjman, yon pawòl de delivrans. Alò, nou envite w nan batay la. Ti Ayiti sa pa ka rete konsa. Depi 150 an, plis ke 150 an, ke enèji, e kouran, e enèji elektrik pran nesans an Ayiti toujou nan fè nwa jiska prezan. Depi dat sa a, an Ayiti, se toujou avèk balèn ke moun ap klere je yo. Se toujou avèk lanp ke moun ap klere je yo. Pa janm gen chanjman ki fèt. Pa janm gen dlo. Wè, moun bò lakay mwen se toujou sou tèt y ap pote bokit. An Ayiti, se toujou sou tèt y ap pote bokit. Men mesye, fòk gen chanjman. Fòk gen chanjman, fòk sa chanje. Se sa k fè nou di konsa, pote kole. Vini avèk nou. Ou konprann? Ini vwa w. Ou sonje gen yon moun ki ap di m konsa ke si m ta fè komik, ke m t ap pi byen pase. Men m ap di w sa, frè pa m. Si yon jou m ta chwazi kite sa m ap fè a pou m fè komik, konnen m pa moun. Konnen m pa sonje kote m soti. E kote w wè m ye la, m p ap mouri la. E m p ap rete viv la. Fòk se nan peyi m pou m al viv. Se sa k fè m ap kontinye konbat, m ap kontinye goumen, m ap konbat kont yo jiskaske nou jwenn delivrans nou an. Jiskaske nou jwenn chanjman ke n ap chache a. Paske chanjman sa a, li pa ka fèt san ou menm. Batay sa a ke n ap fè a, li p ap fèt sèlman pou mwen. Li p ap fèt pou lòt frè k ap goumen an. L ap goumen pou nou tout. Paske batay sa a se yon batay an komen ke li ye. Paske lè delivrans lan vini, l ap fèt pou tout moun. Konsa, prezans ou enpòtan. Pawòl nan bouch ou enpòtan. Vwa ou enpòtan. Paske avèk lè nou ini vwa nou ansanm, ap gen chanjman. Deviz nou se, e sou lajan ayisyen an, w ap wè li make, libète, egalite, fratènite, men èske l respekte? Èske gen dlo pou tout moun? Èske gen kouran pou tout moun? Èske gen manje pou tout moun? Men se yon gwoup k ap manje, se yon gwoup ki gen libète, se yon gwoup ki gen lajan, se yon gwoup k ap byen pase, epi lòt gwoup la menm ap pase mizè. Lòt gwoup la menm ap nan soufrans, pa janm gen moun ki di anyen. Jodi a, li nesesè pou ou menm ou vini avèk nou. Li nesesè pou w pote kole. Li nesesè pou w di yon mo. Li nesesè pou nou di non. Li nesesè pou nou di ke menm jan Jay di konsa, ke li sonje lè l te Ayiti, li te konn ap kaka nan latrin, li te konn ap kaka nan raje. Pa janm, jiska prezan, pa janm gen latrin an Ayiti.